Bonswa tout moun, kòman nou ye? Gouvènman Brezil lan atravè INEP pibliye nan dat ki te 2 jiyè a dekrè ki di ki lè ke egzamen CELPE-Bras ap fèt ane sa. CELPE-Bras se kisa? Se Certificado de Proficiência em Língua Portuguesa para Estrangeiros. Sa vle di kisa? Se yon sètifika ki ap pwouve nivo yon etranje genyen nan lang pòtigè a. Anpil moun souvan konfonn CELPE-Bras avèk natiralizasyon. CELPE-Bras se yon egzamen pòtigè, jan nou sot di an. Lè yon moun pral natiralize, gouvènman mande fòk ou pwouve nivo pòtigè w. Kòm sètifika CELPE-Bras lan, li deja pwouve nivo pòtigè w, donk yon moun kapab itilize mwayen sa pou pwouve ke w pale pòtigè. Yon epòk reyèlman de 2017 a 2018, se te prèske mwayen sa ki te posib pou yon etranje oubyen pou yon ayisyen pwouve ke l pale pòtigè, paske nan plizyè lòt ka ke yo te mete yo, yo pa t aplike avè nou. Men avèk dekrè ki sòti an 2018 lan, dekrè sa li bay plizyè lòt posiblite ke yon moun kapab itilize pou pwouve ke w pale pòtigè. Nou te fè yon videyo sou sa mwa pase an, si w te rate videyo sa, klike sou lyen anlè an kounye a pou kapab gade ki tout fason yon moun kapab itilize pou pwouve ke ou pale pòtigè. E egzamen an nan ki dat ke l ap fèt ane sa? Egzamen an ap fèt an desanm. Ann gade dat yo sou yon lòt paj, sa se paj edital lan ke m te ansanm avèk ou la. Enskripsyon yo ap kòmanse de 31 out pou rive jiska 11 septanm. 31 out, 10 è di maten, nan lè ofisyèl Brasilia, enskripsyon yo ap kòmanse pou yo fini a le 11 septanm. E lè w fin enskri pa bliye ke w ap genyen pou peye yon frè denskripsyon. Frè denskripsyon an limit pou ke l fin peye an se jiska 14 septanm pou ke w fin peye l e pwouve bay pòs kote w pral fè egzamen an ke ou peye frè sa. Epi pòs kote w pral fè egzamen an li genyen jiska 19 desanm pou l konfime w si tout bagay oke pou w al fè egzamen sa. E answit, egzamen an ap fèt, pati ekri an ap fèt le 8 desanm nan maten. Pati oral lan, l ap fèt an plizyè tan. Ap gen yon pati k ap fèt 8 desanm nan maten, 9 desanm nan maten e nan aprèmidi, 10 desanm nan maten e nan aprèmidi, 11 desanm nan maten e nan aprèmidi. Sa vle di, depandaman de jan w pwograme ansanm avèk pòs kote w pral fè egzamen an, sa ka rive w fè egzamen w lan sèlman le 8 oubyen w fè l le 8 avèk le 9, 8 jiska 11 lan, se total tan ke tout pòs k ap fè egzamen yo, tout syèj degzamen yo ap genyen pou yo aplike egzamen sa. Kounye a la, kiyès ki gen dwa al patisipe nan egzamen sa? Nenpòt moun. Nenpòt moun gen dwa al patisipe nan egzamen sa paske se yonn nan mwayen pou ke w pwouve ke w pale pòtigè. Si jodi a, ou menm w ap natiralize, ou santi se mwayen sa ki pi fasil pou ou, oubyen ki ap koute w mwens, malgre pou mwen menm egzamen an m konsidere li se yonn nan fason ki pi difisil yo wi, gen lòt mwayen ki pi fasil ke sa. Men si ou menm ou jije ke se li menm k ap koute w pi bon mache e ou santi ou gen kapasite pou pase egzamen an, ou kapab pase egzamen an san pwoblèm. Rezilta yo ap disponib jiska 12 fevriye. Sa vle di, sa ka rive rezilta yo li sòti avan, men gouvènman ba tèt li dat limit 12 fevriye 2021 pou yo pibliye rezilta egzamen an, pou di men kiyès ki pase, ki gen dwa a sètifika, e men ki moun ki pa pase. Sa vle di, kòm pou natiralize ou oblije genyen 4 an sou rezidans pèmanan ou, oubyen 1 an sou rezidans pèmanan ou si tout fwa ou ta genyen yon timoun ki fèt nan peyi an, oubyen w marye avèk yon moun ki genyen nasyonalite an, si ou deja konnen ke jiska dat sa a oubyen aprè dat sa a w ap deja kalifye pou depoze, si ou menm ou chwazi se CELPE-Bras lan pou fè, se bon moman pou enskri. Men menm ke w ta manke 2 zan, ou manke 3 zan, anyen pa anpeche w enskri, paske si w enskri ou rive pase, w ap tou genyen sètifika sa pou lavi, ou p ap gen sètifika l pa gen yon validite. Konbyen kòb enskripsyon an ap koute ane sa? Gouvènman li kite yon libète pou ke chak pòs, chak syèj degzamen detèmine konbyen kòb y ap touche pou egzamen an. Gouvènman sèlman mete yon maksimòm. Li pa anpeche okenn syèj degzamen touche mwens si yo ta vle fè sa. Malgre jeneralman nan ane k pase yo tout syèj yo toujou touche limit ke gouvènman an bay wi, men nou poko konnen se lè w fin enskri, syèj kote w chwazi an ap kominike ansanm avèk ou pou l di w egzakteman konbyen kòb ke w ap peye. Men limit ke gouvènman an mete an se 230 reais. Sa vle di si w enskri yon kote, ou kapab peye 230 reais oubyen mwens pou w al fè egzamen CELPE-Bras lan. Pa bliye, se yonn nan mwayen ki pi difisil pou pwouve ke ou pale pòtigè pou yon etranje. Men, li se yonn nan mwayen tou ki petèt kapab koute mwens si toutfwa ou santi ou genyen kapasite pou pase egzamen sa. Paske pou pase egzamen sa, se pa E anpil Ayisyen lè w di èske w pale pòtigè? Bon, m degaje m. Si w nan nivo sa, li fò pwobab ke w pa pase egzamen sa. Paske pou pase egzamen sa, fòk ou pale pòtigè e fòk ou ekri pòtigè. E si w ta anvi plis lòt detay de CELPE-Bras, de natiralizasyon, nou gen anpil videyo nou fè sou chanèl lan deja kote nou pale de sijè sa yo. E nan moman sa, m panse se yon moman ki enpòtan pou nou kontinye pale de Natiralizasyon, paske lè ke w gen yon paspò ki fèb nan men w, chak fwa ke w gen posiblite ke w kapab pran yon paspò ki pi fò, pou mwen menm, se yon bèl avantaj. Nou kapab rapidman pran egzanp Panama ki sòti dekrè sa spesyalman pou Ayisyen, ki di ke Ayisyen pa ka fè eskal lakay li nan moman an. E san yon viza tranzit, yon moun ki natiralize, ou totalman an deyò de pwoblèm sa. Menm ke w ta vle rantre Panama menm, paspò brezilyen an deja ba w rantre Panama ansanm avèk plis ke 170 lòt peyi nan mond lan. E lè w al fè yon demand viza nan nenpòt lòt peyi, lè w prezante avèk paspò brezilyen an, li se yon paspò ki lontan pi fò ou gen plis chans pou jwenn viza. E nan anpil peyi an Ewòp lan, pou m pa di tout peyi an Ewòp yo, Frans, Itali, Pòtigal, Almay, Angletè, si ke w prale etanke yon Brezilyen, ou pa bezwen yon viza, se sèlman achte tikè davyon, rezèvasyon otèl epi w anbake pou w ale. Mèsi anpil èske w te gade videyo an jiske la, si w potko abòne, pa bliye fè sa, aktive ti klòch lan pou w ka jwenn notifikasyon chak fwa nou lanse yon nouvo videyo, epi pa bliye pataje videyo a avèk tout zanmi w, sitou ak moun ki Brezil yo. Mèsi anpil, se te Jonas Amazan, n ap wè nan yon lòt videyo.